Mesye laprès, men non 10 nèg yo la, m pral site yo pou nou talè la. Se 10 nèg sa yo ki planifye zak sa yo pral fè, w ap wè depi yèreswa nan zòn Kafou Maren, yo deja kòmanse. M pral site non yo pou nou talè la. Koulè 7 tèt la kisa li ye? Se la famiy Brant, la famiy Akra, la famiy Mez, la famiy Silvera, la famiy Dimitri Vòb, la famiy Dik Krann, e la famiy Boulos ansanm avèk Bekè. Nèg sa yo se yo menm ki planifye ansanm avèk yon seri de ansyen senatè, yon seri ansyen depite. Nèg sa yo planifye, yo mande pou Jovenel Moïse kite pouvwa avan 7 fevriye. Yo mande pou prezidan Jovenel Moïse kite pouvwa avan 7 fevriye 2022. Nèg yo konnen efò, yo konnen manda prezidan Jovenel Moïse p ap fini 7 fevriye 2021. Nèg yo, yo sanble zam a goch a dwat pou yo soumen nan geto yo, nan katye defavorize yo. Men ki moun ki finanse 10 bandi sa yo m pral site pou nou la yo? Se koulèv 7 tèt la. Koulèv 7 tèt la se li ki gen monopòl peyi a nan men yo. Se yo menm ki achte, se yo ki fè gwo acha, se yo ki gen lajan nan men yo, se yo menm ki bloke gaz, se yo ki vann gaz. Sa vle di ke lajan nan men yo. Menm si yo bloke peyi a, se yo ki fè peyi lòk, se yo ki mete barikad, se yo ki met lavi chè, se yo ki met anbago. Donk yo konnen, menm si yo fin finanse kòb sa ba 10 bandi sa yo, apre yo pral lòk peyi a pou yo antre kòb yo. Se pou rezon sa, nou pral pote yon plent, nenpòt krim nou tande ki fèt nan peyi a la, nenpòt masak nou tande ki fèt nan peyi a la, mesye laprès, Ginen gen yon slogan l di, li bay nouvèl, men l pa fè nouvèl. Mesye dam, mesye laprès yo, lage l pou nou jan w tande l la. Nou menm se yon enfòmasyon nan bon ti mamit n ap ba ou la. Koulèv 7 tèt la mete yon kamyon lajan deyò pou l remèt 10 mesye bandi sa yo, 10 mesye dam sa yo wè k la. M pral site non pou ou. 1. André Michel, ansyen senatè Youri Latortue, ansyen senatè Evalia Beauplan, ansyen senatè Nenel Cassy, ansyen senatè Sorel Jacinthe, ansyen majistra Rony Colin, Rony Timothée, Majorie Michel, Chimè Louidor. Se mesye sa yo ki gen kamyon lajan mesye 7 tèt yo nan men yo pou al soumen zam nan geto yo epi pou mesye geto yo menm al sasinen pitit pèp la nan dat 5, 6, 7 k ap vin la. Alò, mesye dam laprès, nenpòt masak nou tande ki fèt sou pitit phtk, sou pitit pouvwa, pa gen lòt moun ki fè l, se lafanmi mesye sa yo mwen sot site la yo. Koulèv 7 tèt la, ki se mesye boujwa yo, ki mare kòn yo ansanm avèk ansyen senatè sa yo m sot site la, ansanm avèk André Michel. Alò, si se pou manda prezidan Jovenel Moïse la, nou di nèg yo, yo mèt touse pantalon yo pou yo ale pito nan kanpay ki pral la nan jou ki pral vin la yo. Paske prezidan Jovenel Moïse pran manda le 7 fevriye 2017, m kwè ke nou fò anpil nan matematik, 2017, 2022, sa bay 5 an. Se pou rezon sa, Inite Fòs Popilè ansanm avèk MOPAN di Prezidan Jovenel Moïse, peyi a se pou ou, woule mouda w jan w vle. Peyi a se pou ou, kale mouda w jan w vle. E nou di 2022, pou Prezidan Jovenel Moïse remèt chap la a yon lòt moun, fòk eleksyon 2021 an fèt. Paske se eli ki ranplase eli. Si 2022, nèg yo pa kite eleksyon an fèt, ebyen chap ki nan men Prezidan Jovenel Moïse la, l ap kontinye kenbe l. Si gen yon tranzisyon k pral fèt, Jovenel Moïse se yon Ayisyen tou, nèg ki nan opozisyon se yon Ayisyen, ebyen pye bèf pou pye bèf, n ap pran l ka pratik. Mèsi laprès.